Ayisyen pè siksè. Poukisa? M pa janm fon ti pale avèk fanatik yo de kiyès m ye, de ki, de, menm si m pap ka di nou tout vrèman paske si m ta pran pou m pale nou de pase m, de parcours mwen, m pa kwè live lan ap fini. Men, m ap pwofite ti moman sa pou m di nou kijan m, kiyès Bedjine ye. Bedjine son jèn fi ki grandi Taba, nan yon ti kay, nan yon ti kay dan blòk yo griyen, kouvri an tòl, tòl yo plen twou ladan l. Lè lapli tonbe, pèsòn nan kay la pa ka dòmi. Manman m p ap dòmi, papa m p ap dòmi, m p ap dòmi, frè m p ap dòmi paske dlo ap tonbe nan twou yo sou kabann, dlo ap sot nan twou anlè, y ap tonbe sou kabann, dèfwa se veso nou mete sou kabann yo, dèfwa se rad, se anpil bagay. Dèfwa malgre nou mete veso sou kabann yo, dlo a toujou fini pa tonbe sou kabann nan. Apre nou konn fè nwit lan blanch, nou pa byen dòmi. Dèfwa nou mete tout rad, tout dra sou kabann nan, epi nan demen si Dye ve pou nou pran matla sa pou nou mete nan solèy. Donk sa se yon ti, yon brèf rekil m fè pou m ka eksplike nou kiyès Bedjine ye. Bedjine nou wè jodi an ke tout fanatik renmen, ke k ap vwayaje al lòt kote, men kijan anfans Bedjine te ye. Sof ke m te gen yon paran, m te gen paran ki te renmen m, ki te kwè nan mwen, ki te ede m. Jan yo kapab. Yo pa t ka fè gwo, men sa, avèk ti sa yo te genyen an, yo te ede m jan yo kapab pou m te moun mwen ye jodi a. M sonje yon lè, m te tèmine etid klasik mwen, epi paran m pa t gen posiblite pou yo te voye m nan inivèsite, epi manman m, papa m t ap plenyen, t ap pede lamante chak jou ke yo gen yon bèl pitit fi, yo ta renmen m vin yon, nenpòtekwa, but, men yo pa gen mwayen, yo pa ka voye l nan inivèsite. Lè sa m sonje m te kanpe m di manman m konsa, si m gen talan ke m genyen an, m pa kwè se pou yon aza, se yon aza ki fè m genyen l. M panse ke se paske m gen anpil bagay ke m ka reyalize ansanm avèk li, men m pa t konnen kibò m t ap pase, m pa t konn kote m ta pral, m pa t konn kibò m ta pral abouti pou m rive kote m vle rive avèk talan sa, pou m ede manman m, pou m ede papa m, ede fanmi m. Epi, m di manman fè m konfyans, Bedjine ap retire w nan kay sa, kote w ye an ki plen twou, dlo ap tonbe, ou pa ka dòmi an. M gen dwa pa ka mete w nan kay ki pi liksye a. M gen dwa pa ka mete w nan kay k ap pi bèl la. Men, kanmenm, m ap mete w yon kote w ap konfòtab. Lè lapli ap tonbe, w ap dòmi, w ap alèz. Epi, lè sa a, m te lage nan ekri yon pakèt atis. Gen m te kwaze, gen m te konn abiye m byen bèl, m al nan bal, jis pou m ka rankontre avèk atis lan, pou m ka prezante l talan m, pou m ka chante pou li, pou l ka fè mizik avè m, pou l ka petèt mete m nan zye piblik lan. Paske m konnen otomatikman m jwenn yon moun ki ede m mete m devan zye gran piblik lan, rès travay lan m ka fè l paske m te toujou kwè nan tèt mwen, m te toujou konnen ke m ka travay paske lè m ap chante devan yon moun, kèlkeswa moun ke l ye a, lè m ap chante nan lekòl mwen, lè m ap chante nan legliz mwen, tout moun toujou ap aplodi m, toujou ap felisite m. Gen anpil atis m te ekri ki te inyore m. Gen ki di m ke yo te kapab men manadjè yo pa dakò paske m pa gen anyen vrèman m ka pote nan featuring nan paske m pa gen moun ki konnen m. Gen atis ki te di m sa nan boul figi m, m pa gen moun ki konnen m. E gen atis tou ki te itilize sa, ki te itilize demand ke m te fè yo a pou yo te vin koze avè m, file m, di m ke fòk mwen renmen avèk yo, fòk mwen renmen avèk yo pou yo fè mizik ansanm avè m. Gen atis tou, m sonje ki te bon zanmi m, ki t ap file m alepòk, ki t ap koze avè m, e ki te pretann ke yo t ap fè mizik avè m. M ale, m jwenn moun ki fè beat pou mwen, m pote mizik ba yo, prezante yo mizik lan, yo trennen a mizik lan, yo pa janm met la, yo pa janm fè anyen. E m gen de pwodisè ki te pretann ke yo t ap ede m, ki fè m fè tout tan m, ki fè m pase tout tan m ap travay albòm, travay mizik. M ap monte nan estidyo chak jou. Dèfwa ti kòb manman m konn fini l al prete lajan ban mwen pou m al nan estidyo pou m al fè mizik, pou m al travay albòm. Tande byen mesye, nèg, moun k ap itilize moun, sa di si pou moun nan fè yon bagay pou ou fòk se peye, fòk yon bagay, sitou fi, fòk fi an ta livre kò l a ou menm. Yo tann kou tout bagay fini, kou m fin delivre, m fin fè tout bagay, m santi m kontan, m santi m bèl, m di a m pral kraze peyi an, m pral rive, gen anpil atis ki pral konnen m, fanatik ki pral konnen m, epi yo di m pou m fè sa pou ou, pou m met videyo sa deyò pou ou, fòk ou ban m sa, e mwen menm m ap fè sa an retou. M di ok fine. M te toujou kontinye sou menm lanse a, m just ap travay, men m te vin pa kwè ke moun ap fè pou ou vrèman. M te toujou ap travay, Menm si m te vle dekouraje, men m te toujou kontinye travay. M te just pa kwè ke moun ap vin fè pou ou. M te just pa kwè ke moun pral retire w kote w ye a. Nan twou kote w ye a, e pa moun. Pa mete nan tèt ou se moun ki pral retire w vrèman, se ou pou travay, goumen pou sa w renmen. Kèlkeswa sa moun ap di de ou. Kèlkeswa moun pa kwè nan sa w ap fè a. Il suffit ke ou menm ou kwè ladan l, travay pou li. Epi yon bon lè, m vin rankontre avèk Kadilak Mesaje a. Avan, mizik, lè sa mizik pa t twò enterese m pou m te fè l avè l paske m te vin pa kwè nan jan de atis sa yo. M toujou panse ke menm si yo pran pòz yo pral ede m, se yon lòt bagay yo pral chèche. Se pa sa, se dèyè m yo pral wè, se tete m, se jan de bagay sa yo ke yo pral gade, yo pa pral gade talan ke m genyen an vrèman. Se konsa m te wè l. Epi nan, nou te vin toujou ap pale, nou te toujou. Raple si w apèn rive sou chanèl lan pa bliye klike sou subscribe. Mwen di m kòman w ye atis la, dèfwa m ekri l tou, m di kòman w ye atis la. Epi yon bon lè nou di fòk nou fè yon mizik ansanm. L'histoire de Bedjine. Mizik lan, nou travay, nou mete melodi, nou mete pawòl. Apre sa mizik kanpe, nou pa travay ankò. Epi yon lè, Kadilak di poukisa w fè sa? Nou ka fini mizik lan. Ou gen talan. Petèt mizik sa pral fè yon pakèt travay pou ou. Petèt ke se mizik sa k pral prezante w bay fanatik yo. Epi m repran konfyans, m vini nou fini mizik lan epi boom mizik soti. Sa rele detèminasyon. Mwen pou m fè w konfyans san w pa respekte. Yeah, m panse yo konn mizik sa. Lavi Bedjine. Lavi Bedjine nan ki sans l ap eksprime, l ap eksplike kote l soti, fason l fè l rive la. Imilyasyon ke l pran, fason ke moun t ap eseye itilize li. Men an depi de tout sa, li Bondye ba l pasyans, li reziste, li rive a la. Lè yon jèn fi di w ke lapli konn ap tonbe, tout moun leve kanpe, kòmsi depi lapli an kòmanse se yon pwoblèm. Ou konn tande ke lapli pote chanjman, lapli se yon bagay ki pote yon sòt de frechè, men lapli lakay yo se te doulè sa te konn pote. Poukisa Bedjine ap fè siksè kounya la, Bedjine tounen yon sib? Se la m vin reyalize ke se yon bagay ki nan mantalite ayisyen an jeneral. Ayisyen pa vle wè moun k ap fè siksè. Ayisyen alèji a siksè. Ayisyen depi yon moun se siksè moun nan ap fè, li gentan gen pwoblèm avè l. Sitou yon ti nèg parèy li. Ayisyen pa renmen lè yon ti nèg parèy li parèt tèt li. Men l pa janm chèche konnen tou ki sakrifis ti jèn nan fè pou l rive kote l rive an. Se sa k fè ann Ayiti, lè se yon etranje k ap piye peyi an, ou pa janm tande yo pale de sa. Men kon se yon ti jèn, alò m kont nenpòt moun k ap piye peyi an, nan nenpòt sans ke l ye a. Men lè se yon ti jèn ki fè yon efò tankou Bedjine, k ap eksplike kote l soti, mizè ke l pase, li konn al nan bal jis abiye pou l ka fè lòt atis tande l, pou yo kapab ba l yon chans, yo pa ba li l. Men lè moman pa l lan rive, se sa k fè m di w, chak moun k ap pase yon sòt de mizè, dèfwa fòk ou fè yon efò tou, fòk ou kòmanse. Li menm li mete tèt li deyò, li kòmanse, li chèche. Jiskaske aprè anpil defèt, e anpil fwa tou, se pa konbyen fwa ke w tonbe an ki enpòtan, men lè w leve an, ak ki kalite fòs ou leve. Konprann kontèks Bedjine itilize. Wè l pase a la defans de Kadilak, se nòmal pou l pase a la defans de Kadilak. M pa bezwen konn sa k ap pase yo. Sa pa regade m. Se pa pwoblèm pa m paske se vi pa yo. Men li menm li trè rekonesan anvè Kadilak ki retire l nan sitiyasyon ke l te ye an. Jodi an, si yo kab di Bedjine, si yo kab konpare Bedjine tankou Rutshelle, tankou Emeline Michel, tankou dot atis, Phyllisia Ross, tankou Misty Jean. Ok? Li rekonesan, li di Kadilak kontribye nan sa. E Kadilak se youn nan moun ki kontribye fò nan sa. Li trè rekonesant anvè li menm. Poukisa Ayisyen pa vle wè yon lòt Ayisyen parèy li avanse? Kisa nou genyen avèk siksè? Depi yon moun fè siksè, sitou yon jèn parèy nou, nou santi fòk nou ta grenpe l, rale l, mete l atè. Èske se tèm siksè a menm nou gen pwoblèm avèk li? M panse ke se t ap yon bon bagay pou ke n ap push, ou di mwens pouse, Kadilak ak Bedjine pou yo ta fè plis ke sa y ap fè la. Men pa yon fason pou n ap chwazi mete yon divizyon antre yo pou redwi li a sa plis senp ekspresyon. Non, sa m pa dakò avè l. E nou kont tout moun, kèlkeswa moun ki chwazi. Pa egzanp, gen anpil duo nan HMI lan ki te bèl e ki t ap mache, ki te konn mache. Men sof ke pou yon rezon ou pou yon lòt, yo chwazi kite lòt bagay antre nan tèt yo, yo pa fè sa yo dwe fè. Youn nan rezon mwen menm ki fè ke m antre nan, m pa rantre nan lojik e sa demwazèl lan di de Kadilak, m antre nan pati Bedjine nan, sa pwouve w ke kòm yon jèn fi, kòm yon jèn fi ki wè sakrifis paran l fè pou li, paran l te konn fè pou li, e paran l toujou ap fè pou li. Li rive nan yon pozisyon, li santi ke fòk li ta remèt paran l sakrifis sa yo ke paran l te fè pou li. Sitou manman l ke l repete. Mwen sa, I'm a mama's boy, si m ta ka di sa an anglè. Malgre manman m pa egziste ankò, men m toujou gen yon respè ki endefini anvè manman mwen. E rezon an senp. Si m ka la jodi an, w ap tande m, se gras a manman m. M respekte papa m tou. Men gen yon respè ke m gen pou manman m, an depi ke l pa egziste ankò, li pa viv ankò, se yon respè ki endefini. Ok. Lè yon jèn demwazèl fè yon kantite defò, talan l, li ekspoze tèt li a de bagay ki te ka anfèt detwi lavi l. Ok. Li di l konn al nan bal, abiye, jis pou l ka chante devan yon atis, pou yo ka tande vwa l, petèt yo ta ba l yon chans. Men konbyen moun ki ba l chans lan deja? Non, petèt pèsòn pa t ba l chans lan. Men Kadilak ba l chans lan. Sa pa vle di ke an menm tan tou, si gen yon bagay ki egziste antre Kadilak avèk Bedjine pou kòm yon gason pou m tolere yon gason ap bat yon fi kèlkonk, ap maltrete yon fi. M pa pral la e m pa bezwen al la ditou. E pa sa ke m ap pale, e pa sa ke m ap di. Sa ke m ap di an, se ke kèlkeswa jan sa ta ye, kèlkeswa sikonstans lan, rekonesans ke l gen anvè Kadilak, mwen se sa ki rive sou mwen. Ayisyen toujou pè siksè. Ayisyen, depi w ap soutni yon lòt Ayisyen, Ayisyen fè siksè tou, li gentan yon pwoblèm pou li. Poukisa siksè yon Ayisyen pa ka pou tout Ayisyen? Nou toujou ap chofe lè Ayisyen nan televizyon. Ah, misye se Ayisyen, Wyclef se Ayisyen, entèl se Ayisyen. Men premye moun k ap rale Pierre Wyclef mete atè, se nou menm. Premye moun k ap chwazi di dè choz, dè pwopo malsen pa rapò a Wyclef, se nou menm. Kan l rive nan yon pozisyon ki li eksele ekstrèm, se nou menm ki pral chwazi redwi l atè. Tandiske, okontrè, de l'autre bout, lòt nasyon, lè yon sitwayen reprezante peyi yo, yo fè siksè a sa, tout moun bat bravo, tout moun pote sipò, tout moun kontribye lajman. Men pa Ayisyen. Ayisyen ap sipòte w pou rive. Kon w rive, li menm ankò pral grenpe w mete w atè. E se youn nan rezon ou kab remake nou pa janm pran yon desizyon favorab. Paske nou aji an kokorat. Ok. Bedjine konprann ke sakrifis ke l fè pèsonèl li, sakrifis ke paran l fè pou li, li dwe paran l yon meyè vi. E l di sa, m kapab ba w yon mezon liksyez, m kapab ba w yon kay ekstraòdinè, men m ap mete w yon kote pou lè lapli ap tonbe, pou dòmi an pè. Se objektif sa chak jèn ta dwe genyen. Pa pè fè sakrifis. Goumen pou sa w kwè. Malgre li repete ke li te prèske dekouraje. Men Kadilak, nan pèsistans ke l gen lakay li, li fòse l, fè l retounen sou desizyon an pou ke yo retounen al fè mizik Fo Pwomès. E depi Fo Pwomès kòmanse, Bedjine ak Kadilak se youn nan duo, m ka di pandan 5, bon, 3 pou 5 dènyè ane sa yo la, ki kenbe endistri an nan yon sans. Èske pa gen fo pa? Wi gen fo pa. Wi gen fo pa, wi gen de moman difisil ke yo pase. Tankou Kadilak ta di, manman l mouri, papa l mouri. Se estrateji li itilize pou l sòti. Men poukisa kon l fè siksè, lòt pa vle wè l, ou ta renmen l tonbe? Poukisa? Se frè w li ye menm jan avèk yon frè patènèl ou matènèl ke w genyen. Ann aprann tolere youn lòt. Ann aprann siksè yon lòt, aprann de siksè yon lòt pou menm pou w ka fè siksè tou. Se si gen yon pakèt jèn atis, akoz fason Kadilak k ap parèt lan, k ap fè anpil efò pou yo vin tankou Kadilak. Ok, tankou Kadilak di, m konnen gen anpil jèn atis Kadilak fè featuring avèk yo. Gen anpil jèn atis ke m rekonèt pèsonèlman ke Kadilak fè eksperyans avèk yo. Si w ap pale de yon moun ki selfish, ou di mwens ki egoyis nan yon sans, m pa kwè Kadilak ase egoyis, jan anpil moun konprann li an. Ok? Donk, li pa egoyis. Raple ke si w apèn rive sou chanèl la, pa bliye klike sou subscribe. Peze ti klòch lan, peze tout. Lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon lè nou poste yon videyo. Yo rele m The Believer JM. J pou Johnson. M pou Mir. The Believer parce que je suis un croyant. Donk, pou n arive, m panse ke repons ke Bedjine chwazi pote lè l ap di fason ke mizè ke l pase, atis ki imilye li, atis ke l kontakte, studio ki prè, ki fè l travay, lè l panse yo pral mete l deyò, mizik yo deyò de preferans, epi yo pa mete yo deyò. Donk tout sa yo se imilyasyon. Men yon grenn bagay ke m aprann de sa Bedjine t ap di nan videyo an. An depi de imilyasyon ke l resevwa, an depi de tout sakrifis, tout mizè ke l pase, li pa t dekouraje. E m ta swete ke chak jèn fi, ke w se yon jèn fi, ke w se yon jèn gason, imilyasyon ap toujou vin parèt nan, se tankou se yon koub li ye pou ou nan lavi an. W ap jwenn sa. E pa panse vi an se yon liy dwat ke l ye ditou. Gen anpil koub ladan l. E gen de koub ke w pral pran, si w pa ralanti, ou ka tonbe nan falèz lan. E se sa egzakteman Bedjine fè. Lè l te kòmanse dekouraje, li ralanti. E ralanti l ralanti, li jwenn yon liy, Kadilak ranmase l, Kadilak mete l kote l ye la. Donk, fòk ou pa ka anpeche moun nan rekonesan anvè sa. Ou pa ka anpeche yon moun ki fè byen pou ou, ou pa kab osi parèt negatif pou yon senp bagay yon moun fè w, men w bliye yon milyon bagay pozitif ke moun sa te fè pou ou. Konprann sa. E m vrèman, m p ap ba moun manti, m vrèman apresye, apresye anpil fason ke Bedjine pale. Ok? Donk, on moun ou ka pa renmen l. Sa se chwa pa w. Men, w ap aksepte ke li rekonesan anvè moun ki ede l rive kote l ye la. Wi, rès yo, se pa Kadilak ki bay viza. Bon, m ka di wi, se Kadilak ki bay viza paske se Kadilak ki te jwenn li, dekouvri talan an, ekspoze li pou piblik lan jwenn li, pou on pwodiktè, ou di mwens yon manadjè, on pwomotè kèlkonk jwenn li. Ok? Donk, sa yo, fòk nou konprann, Ayisyen, li tan pou nou kòmanse toleran. Toleran anvè jèn, toleran, ebyen, se sòt dentolerans sa ki lakay nou ki fè ke peyi an jan l ye la. Donk, nou pa valorize sa k bon. Moun ki fè bon pou nou an, se li n trayi. An jeneral, kòman w ta vle pou n fè siksè? Moun k ap ouvri zye nou an, se li nou pa vle wè. Nou chak nan nou, gon bagay nou ka aprann de istwa Bedjine nan. Mwen menm mwen sot tande l avèk anpil atansyon, kòm mwen di, sa ki enterese m, se pa paske li se yon atis ki gen talan, talan an se youn, akoz de talan li rive kote l ye la. Men talan, kalite jèn ki gen talan, ki pa ka pèse. E lè yon jèn tankou Kadilak chwazi epole Bedjine pou fè l rive kote l ye la, yon senp erè, bon, kèlkeswa erè l ta ka fè an, si l ta fè yon erè vrèman, m pa kwè nou ta dwe krisifye li pou yon grenn erè ke l fè. Nou tout se imen, nou fè erè. Pèsonn pa pafèt. Nul. M panse ke li lè li tan pou n toleran anvè youn lòt, konprann ke nou tout ka viv ansanm. Talan nou tout, nou tout gen espas. Ke ou se yon medya, ke ou se yon atis, kèlkeswa atis, fòm datis ke ou ye an, atis pent, kèlkeswa fòm ar ke w ap evolye ladann nan, nou tout gen plas nou. Si w apèn rive chanèl lan, pa bliye klike sou subscribe. Peze ti klòch lan. E lè sa w pap janm rate okenn notifikasyon.